Bonjou bonswa Nou kontan wè w sou chanèl machann zen TV pa bliye toujou pataje videyo avèk yon lòt zanmi peze ti bouton an pou konnen lè nou mete yon lòt videyo epi fè kòmantè. Rale ti chèz ba ou vin tande vin gade. Ou ranvwaye vwayaj la, èske se paske se pou rezon politik oubyen se paske yo pat vle resevwa? Daprè sa anpil moun di, se genlè ofisyèl Ayiti yo ki pat vle resevwa w nan peyi w. Well, m pa gen pwoblèm ale nan peyi mwen, mwen te ka ateri jet lan nan peyi an. Pwoblèm ki te genyen se ke misyon ke mwen ta pral Ayiti an, se pou yon misyon kote ke se yon konsè pou lapè. Sa se naratif lan. Sa se vrè naratif, rezon ke m ta pral an Ayiti an enspire pa Bob Marley. M te pale avèk gwoup mwen, Fugees, plizyè atis, ke nou te vle fè yon konsè pou lapè. Sa e nimewo 1. Dezyèm, kounye an, sa ki vin pase, se ke pou m al an Ayiti, fòk mwen fè si ke mwen, an anglè, we say break up the trip. How you say that? Like, break up the trip. So, sa vle di ke premye vwayaj mwen an Ayiti, objektif lan, se te pou ke m al wè premye minis lan avèk prezidan an. Ok? Kounye an, dezyèm objektif ke mwen genyen, se te pou m al wè viktim yo, pou m al wè sektè relijye yo. Paske ou pa ka fè yon konsè san ou pa dyaloge avèk tout moun. Kounye an, twazyèm nan, se katye popilè yo. Kote m t ap desann, m ta pral pale avèk tout moun. Lè fini, nou konnen ke Wyclef pa kache anyen, depi 2005, nou konnen ke Wyclef dyaloge avèk tout moun. Mwen panse ke narrative ke yo mete deyò a, narrative negatif lan, kote ke yo di, oh, Wyclef li la, li ta al an Ayiti pou l negosye avèk gang, sa se pa yon reyalite. Wyclef te al an Ayiti pou l fè dyalòg avèk tout moun, kòmanse sou viktim, katye popilè, nèg a zam. Men pwoblèm ki genyen an ke gouvènman yo gen misyon pa yo, lè fini Wyclef gen misyon lapè a. Men nan nòt ke w voye ba nou, ki ofisyèl, ki fè konnen ke w pa pral ankò, ou di ke ou mande tout pati yo, pati konsène yo, depoze lèzam. A kiyès w ap pale? W ap pale avèk bandi yo? W ap pale avèk chèf de gang yo? Well, moun ki gen zam yo, nan menm tèks lan, m di fòk yo depoze zam. An menm tan m di fòk yo depoze zam, mwen di ke fòk nou fè si ke lè ou di yon moun depoze yon zam, paske mwen te sibi sa 2005, lè ke mwen te antre an Ayiti, kote ke nou te konnen m te toujou pral Site Solèy, mwen ta pral Bèlè, mwen pral diferan kote. Kounye an, si m di w depoze zam, m pral mete yon klinik pou ou. Si m di w depoze zam, m pral bati yon lekòl pou ou. Si m di w depoze zam, kounye an mwen pral set up yon biznis pou ou. Mwen panse ke de pati, de naratif yo sipoze ale ansanm. Paske moun k ap soufri an, se viktim yo. Ou konprann sa m ap di w lan? So, pou ke nou pa repete sik lan, wi, m di depoze lèzam, men an menm tan, mwen bay yon reskonsabilite avèk gouvènman. Èske nan konsè sa ou ka deja ba nou, bay VOA Kreyòl scoop lan, ki lòt atis ke w ap gen avèk ou? Èske w ap gen Fugees? Èske gen lòt atis entènasyonal k ap vin nan konsè pou lapè sa a? Wyclef ta renmen fè yon konsè pou lapè kote ni polis, ni bandi, tout moun mete zam atè pou yo wè byenfè peyi a, pou yo rekonèt ke se Ayiti nou renmen, se manman cheri nou. Men anfen, Ayisyen pa konn gen konsyans. Anpil nan yo, y ap vin danse nan konsè la enpi apre sa yo retounen nan menm sa yo te ye deja. Mezanmi, an nou pran konsyans, se sa Wyclef ap mande pou tout moun pran konsyans, pou bay Ayiti yon souf, peyi a bouke, pitit peyi a bouke. Mezanmi, pran konsyans.